Leta ayisyen mande pou yo fèmen diri Kanal la. Leta ayisyen mande pou yo fèmen izin KPK a. Mande m kiyès ki Leta ayisyen an? Mande m kiyès? Pèp ayisyen, èske n ap aksepte izin diri KPK a fèmen? Sa vle di, nou wè konplo a, kote konplo a soti. Sa vle di, nou pa gen dwa pwodui anyen antanke Ayisyen. Leta ayisyen kanpe anfas nou. Si n ap fè yon revolisyon, ann fè l serye. Si n ap kanpe pou n delivre peyi a, ann kanpe pou n delivre l. Minèl! Minèl cheri! Di yon bagay nan sa. Diri KPK pa ka kanpe, paske l pou peyi a, li pou malerèz. Diri KPK bay anpil ti jèn travay nan kominote Wanament lan, epi li ede peyi an, epi l pi ba pri sou tout mache a. Nou p ap janm aksepte sa. Mwen menm antanke lajenès, m leve vwa m e m reveye tout jèn. Paske nou di sa pa ka fèt. Sa pa ka fèt. E nou pral dechouke jij ki te vin kanpe diri a. Tanpri. E sa m mande pèp Wanament la, al dechouke l ak tout fanmi l. E sa m mande pèp Wanament la, fè sa rapid vit. Fò jwenn yon solisyon a nèg sa yo anndan peyi a.